Bonjou, bonswa tout zanmi m yo, Mama Kitchen antre lakay nou jodi a. Mwen di mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la, mèsi a tout moun ki share, mèsi a tout moun ki banm like. Mwen di nou mèsi. E map di mèsi a tout nouvo moun kap gade videyo a. Poukisa nou pa peze ti klòch la anba kote ki wouj la pou nou subscribe, pou nou share videyo, mwen di mèsi. E jodi a Mama Kitchen pote yon panye fri pou nou. M konnen gen moun ki di Mama Kitchen mwen menm se zaboka m renmen, mwen pote zaboka pou nou. Gen moun ki di Mama Kitchen mwen menm se rezen m renmen, m pote rezen pou nou. Gen moun ki di m se zoranj yo renmen, mwen pote zoranj pou nou. Gen moun ki di m se apol, gen moun ki di m nan apol la mwen renmen apol vè, mwen pote vè pou nou. Gen moun ki di m se wouj yo renmen, mwen pote wouj pou nou. E gen moun ki di m se mango yo renmen manje, mwen pote mango pou nou. Epi ankò, gen moun ki di Mama Kitchen, mwen menm, mwen renmen banana, mwen pote banana pou nou. Gen moun ki di m konsa, mwen menm se piman dous la m renmen, men se jòn nan m renmen. Gen moun ki di m yo pa renmen jòn nan, yo renmen oranj la, mwen pote oranj pou nou. Gen moun tou ki di m yo pa renmen oranj lan, se vè la yo renmen, mwen pote vè la pou ou. Gen moun ki di yo pa renmen vè a, yo renmen wouj la, mwen pote wouj la pou ou. Gen moun ki di m konsa, se sitwon yo bezwen. Ebyen se konsa Mama Kitchen pote yon bèl panye pou nou. Epi jodi a mwen pote yon lòt videyo pou nou. Anpil moun ap di Mama Kitchen, ou poko vini avèk resèt sa, kòman pou fè poul fri. Jodi a Mama Kitchen pote resèt poul fri a. Pou kisa w ap bezwen pou fè poul fri sa? W ap bezwen poul, sa se poul mwen an. Epi w ap bezwen pat tomat, w ap bezwen magi, w ap bezwen tomat, w ap bezwen pèsi, ten, w ap bezwen jiwòf, w ap bezwen piman pike, w ap bezwen vinèg, w ap bezwen sitwon, w ap bezwen zoranj. Epi w ap bezwen epis ayisyen. Epis ayisyen, zanmi m, ou pa ka fè manje pou pa gen epis ayisyen an. Mwen te fè videyo pou montre nou kòman pou nou fè epis ayisyen. Al gade videyo pou fè epis ayisyen pou mete lakay ou. Epi w ap bezwen lwil. Epi w ap bezwen yon dlo cho k ap bouyi. Nan dlo m nan, kisa m mete ladan l? Nan dlo m nan, mwen mete sitwon, mwen mete pèsi, mwen mete powo, mwen mete lay. Paske lè ou chode vyann ou avèk epis sa yo, vyann ou pa gen dwa santi kri. Afè bagay pou moun di m konsa, o Mama Kitchen, lè m fè manje yo, manje yo santi kri, vyann nan gen sant. Sa fini jodi a, lè w ap tranpe, lave vyann ou, ou mete sitwon, ou mete pèsi, ou mete ten, ou mete jiwòf, ou mete vinèg, ou mete powo, vyann ou ap santi bon. Ok zanmi m yo? Ok zanmi mwen yo, sa se chicken mwen an, mwen fin netwaye l, mwen lave l avèk sitwon, vinèg, zoranj si epi sèl. Mwen fin lave l, kounye a kisa m pral fè? Mwen pral transfere li nan dlo mwen an k ap bouyi. Mwen itilize yon glòb. Epi mwen pral mete chicken an. Mwen mete po zoranj lan tou. Epi m ap mete chicken mwen an chode nan dlo a. Ok zanmi m yo, ou menm k ap gade m, voye di mwen èske se konsa ou menm ou netwaye vyann ou lè w ap netwaye chicken. Ok zanmi mwen yo, kounye a kisa m pral fè? M ap kite l fè yon 2 3 minit nan dlo a epi m pral retire l pou m ka sizonnen vyann mwen. Ok zanmi mwen yo, sa se vyann mwen an ki fin pare, ki fin chode koulye a. Mwen pral retire li, mete li nan, mwen pral retire li epi mete li nan plat la pou mwen ka tranpe li. Ok zanmi m yo. Sa se chicken mwen an. M ap retire nan dlo cho a. Ou pa ka di m lè w fin netwaye yon vyann konsa, vyann ou pa gen dwa santi kri. Ok zanmi m yo. Ok zanmi mwen yo, sa se chodyè mwen an, mwen fin lave l. Epi koulye a, sa se chicken mwen an, kounye a mwen pral sizonnen chicken nan. Kisa m pral fè koulye a? Mwen pral vide vyann nan nan chodyè a. Ok zanmi m yo. Ok, zanmi m yo, sa se vyann mwen an, chicken mwen an, mwen fin mete nan chodyè a, mwen mete tomat la. Kounye a ki sa k rete, mwen pral vide epis ayisyen mwen an. Mwen di nou, nou pa ka fè manje san nou pa gen epis ayisyen. Ale gade kòman pou fè yon bon epis ayisyen. Epi sa se ji sitwon zoranj mwen, mwen te gentan koupe, mwen prije li epi mwen pran ji yo. Sa se ji sitwon m nan mwen mete. Epi sa se vinèg mwen an, mwen vide. Sa se pèsi, ten mwen, mwen te gentan lave yo epi mwen mete l. Sa se jiwòf mwen an, mwen pa renmen lè jiwòf la lage nan vyann nan, mwen toujou pike l nan yon ti piman dous. Epi sa se piman pike mwen. Zanmi m yo, lè w fin prepare yon manje konsa, yon vyann konsa, vyann sa se koupe dwèt. Ou ka itilize men w, men mwen menm jodi a mwen pa itilize men mwen. Sa se panye mwen te prepare pou nou, pou chak moun vin pran fwi yo renmen ladan li. Epi m ap brase, mwen pral fè epis la antre ladan l. Ok zanmi m yo, epi kisa m fè? Mwen mete pat tomat mwen an. Ok zanmi mwen yo, se konsa vyann mwen an fin sizonnen. Kounye a li rete pou mwen mete magi m nan, epi mwen mete yon ti lwil. Anpil moun ap di Mama Kitchen m pa wè w itilize lwil. Mwen menm mwen pa itilize anpil lwil lakay mwen. Li bon tou pou ou pou pa itilize anpil lwil. Epi kisa mwen pral fè? Mwen pral mete vyann mwen an, kite vyann mwen an tranpe pou 30 minit. But mwen menm pafwa mwen konn fin tranpe vyann nan, mwen mete l nan frijidè pou nan demen mwen fè manje a. Ou menm ou ka fè l menm jan, men jodi a mwen pa gen tan pou sa, mwen sèlman pral mete l pou 30 minit e aprè mwen pral bouyi vyann, mwen pral bouyi chicken nan. Ok zanmi m yo, mèsi a tout moun ki abòne, pa bliye share videyo, ede m rive a 1000 abòne pou mwa jen an. Mèsi bokou. Ok zanmi mwen yo, sa se zonyon, piman wouj, vè mwen koupe, mwen pral rache l epi m pral fè yon sòs. Epi zanmi m yo, vyann mwen ap bouyi, mwen pral montre nou kòman vyann nan bèl. Sa se vyann mwen an ki ap bouyi, vyann nan bèl epi santi bon nan kay la. Lè w fin tranpe vyann ou konsa, vyann ou pa ka pa gou. Ok zanmi m yo, sa se vyann mwen an k ap bouyi, ki pare pou fri. Epi sa se lwil mwen an ki ap cho. Koulye a li rete sèlman pou m retire vyann nan epi mwen pwal fri chicken nan pou nou. Ok zanmi m yo, koulye a li rete pou m retire vyann nan nan chodyè a. Ou konnen vyann sa lè ou pral fri li pa bezwen pou li kwit pou kraze. Epi se konsa m ap retire vyann mwen an epi m ap mete li nan bòl la. Epi m ap tann lwil mwen an cho epi mwen pwal fri l. Ok zanmi m yo. Gade jan vyann nan bèl. Ok zanmi m yo, sa se vyann mwen an, mwen fin retire epi sòs ou a pare. Kounye a m pral fè yon bon sòs byen gou avèk rès sòs vyann nan. Ok zanmi mwen yo. Sa se vyann mwen an ki pare koulye a, mwen pral fri vyann nan. Ok zanmi m yo. Ok zanmi mwen yo, sa se lwil mwen an ki pare, sa se vyann mwen an. Kounye a li rete sèlman pou mwen mete vyann nan fri. Ok zanmi m yo. Ok zanmi mwen yo, sa se chicken mwen an ki ap fri. Mwen toujou renmen kouvri lwil la paske lwil la ap vole pou l pa boule m. Mwen kouvri l epi m ap kite bò a fin pare, apre sa m pral vire l. Ok zanmi m yo, vyann mwen an santi bon, kay la santi bon. Ok zanmi m yo, vyann mwen ap fri epi m pral vire lòt pati. Sa se vyann mwen an, mwen fin vire lòt bò a. Teknik m ap ban nou lè n ap fri vyann yo, make sure nou kouvri yo pou nou pa boule. Si se pa sa, n ap toujou boule. Nou toujou di Mama Kitchen lè m ap fè manje m toujou ap boule, lwil la vole sou mwen. Mwen toujou kouvri chodyè a, epi mwen kite l fri, apre sa m vire l. Se konsa vyann mwen ap fri. Gade jan vyann nan bèl anpil. Ok zanmi m yo, se konsa chicken mwen an fin fri. Epi mwen gen rès chicken nan k ap fri la. Epi mwen gen sòs mwen an ki pare. Ok zanmi m yo, mwen di nou lè n ap. fri vyann yo, se pou nou kouvri yo, pou nou pa boule. Sa se sekrè Mama Chicken pote pou nou. Chak fwa n ap fri vyann sa yo, fòde ke nou mete kouvèti pou nou pa boule. Ok, zanmi m yo? Epi koulye a, m ap retire vyann mwen an. Koulye a, m ap retire vyann mwen an, mete nan bòl la. Se konsa Mama Kitchen te pote yon bèl manje pou nou jodi a, byen gou, koupe dwèt, paske anpil moun t ap mande m pou videyo sa. Ok, zanmi m yo? Ok, zanmi m yo, se konsa ou fè yon bon chicken nan sòs. Mwen te tou fè sòs la pou m ka montre nou se konsa ou fè yon bon chicken avèk sòs. Ok, zanmi m yo, se konsa chicken mwen an pare. Mwen prezante chicken nan konsa pou ou. Mwen prezante chicken nan fri, epi mwen prezante chicken nan nan sòs tou. Ou ka manje l a bannann, ou ka manje l a diri. Men mwen menm jodi a, m te vini avè l pou m montre nou kòman ou ka prezante l avè nan sòs, epi w ap manje l avèk yon ti bannann bouyi. Ok, zanmi m yo, mwen di mèsi a tout moun ki pataje, mèsi a tout moun ki share videyo, ki voye yo bay zanmi yo nan WhatsApp yo. Mwen di nou mèsi e pa bliye, nou menm ki fenk abòne, pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou rive avèk 1000 abòne. Ok, zanmi m yo, mwen di nou mèsi bokou. Bye bye, à la prochaine.